Ok, kounye a l bon. E nou di ayibobo, ayibobo, nou lakay yon gwo bout tonton ougan. E maten an la, nou konnen nou toujou fè sa. E chak 2, 3 jou fò nou pase kay chak ougan ki kap bay bon sèvis o nivo de chanèl yo. E anperè, nou fè w pase lakay ou jodi a la wi, sa k pase, kòman kò a ye? Mwen kontan, mwen kontan an vizit la wi zanmi mwen, kòman sa ye, kòman fanmi an ye? Enben w konnen nou la, n ape gade, nou la anfòm. Se sa, se sa, malgre m te okipe men mwen oblije kite sa m ap fè a, Enben se sa m ap pou mwen ka pale ansanm avèk ou. Se sa m ap swiv, paske m wè se yon gwo seremoni la, anpil bagay m wè k ap fèt la. Èske nou pa wè m pa sou travay? Enben se sa l ye, se sa l ye, paske m wè gen moun k ap tann ou, se sa k fè m pase ba w yon ti vizit pou ka ba nou kòman regleman ye lakay ou la pou fen dane a la nan moman la. Kòman regleman fen dane a ye nan men w la nan moman la? Bon, regleman an vin chanje nan fen dane la paske dyab frize nwa a pa t bay eskont, kounye a l bay eskont, li bay komès, li regle bagay biznis nèt. Epi, ki vle di, pati bòlèt la touche, se ponn li ponn bòlèt. Ponn li ponn bòlèt. Ponn li ponn bòlèt tèlman li bay, li bay tiray. Mezanmi se bagay moun y ap chache anpil epi moun yo pran, gen moun ki pran anpil kou nan bagay sa a wi, e nan afè bòlèt sa a paske moun yo tèlman swa bòlèt la, sitou moman desanm, e novanm, desanm se bagay afè boul sa a, se bagay moun y ap chèche wi frè m, si w bay boul sa a, si w tande w bay boul la, men nan ki kondisyon w bay boul la, lè w bay moun yo boul yo, kliyan, yon kliyan k ap gade w la, si l bezwen boul nan men w, li rele w, nan ki kondisyon w bay li, èske se lajan pou lajan, ki jan w bay li? Lajan pou lajan zanmi m nan. L ap voye kòb materyo travay la vini pou m travay pou li. Epi m ba l tiray bòlèt li, aprè tiray la pou l peye dyab frize nwa. Li pa peye l tou djòb. Ok, ok, ok. Sa vle di depi l voye lajan materyo. Se yon kado l ap bay. Kado. Mwen di gras a mizèrikòd. Gras a mizèrikòd. Depi yo voye, depi moun nan voye lajan materyo, epi ou travay boul li pou li, ou bay boul li, li pa peye boul la, e frize nwa a ap peye l. L ap manje w. Mezanmi, tèt chaje, tèt chaje. Biznis ou kraze nan peyi etranje, l ap leve. Mezanmi, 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 nou tande, se pa mwen menm ki di l non. Se ougan ki di nou sa. Ou pa ka pati nan Biden, w ap pati. Ou nan prizon, w ap Nou tande? Fanm kite w, li pa, m ap fè l tounen. Mari kite w, m ap fè l tounen. Ok, ok, ok. L ap pran responsabilite pou l bay yon piyay pou fen dane a. Ok. Men, afè Biden nan, se youn nan bagay moun yo t ap chache anpil. Yo di, m tande gen yon enfòmasyon ou bay, m tande afè Biden, pa gen afè bay cho, se tann yo rele w. Èske se vre? Yo di majin pa antre nan Biden. Pitit gason m, dyab frize nwa pa gen afè tann yo rele w. Se jou pou jou. Jou pou jou, dat pou dat. Se ala anperè pale kare, mezanmi. Oh. Men, anperè, kòman anperè? Anperè vin pou wè. Kòman ou pase plizyè prezantasyon sou Dantò Vodou, sou Manbo chanèl Manbo Za, kòman? Lè w pase sou chanèl sa a, gen anpil kliyan ki toujou ap gade w, ki toujou ap swiv ou. Èske w poko janm fè yon travay pou kliyan an plen ba ou, di w travay la pa rive? Mwen poko fè sa, paske dyab yo pa pran responsablite pou travay pa bon. Men Si travay la l ap gen difikilte, prefere nou pa fè l. Si nou t ap fè l jodi, nou fè l demen. Ok, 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 se sa. Ok, ok. Men nan badji pa w la, Anperè, kòm mwen gen maladi deyò a, mwen gen maladi ki kouche, gen ki chita tou, konbyen fwa moun mouri nan badji lakay ou a? Moun pa mouri nan badji pa m nan, gason m. Mwen pa pran responsablite pou sa, paske dyab frize nwa, depi w ap mouri, w ap pran lajan. Tande pitit mwen. Ok, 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 se sa l ye, paske di. L ap pran kòb ou, l di w mèt ale. Li di w mèt ale. Anvan w rive, w ap mouri, pitit. Ah, dyab frize nwa, se yon bon dyab li ye, monchè, paske gen moun k ap pran lajan, epi lè fini moun nan mouri. Nou pa fè vèditè yo sa, pitit. Ok, ok, ok. Afè bòlèt la, ou di m bòlèt la toujou ap frape 24 sou 24. Paske gen kliyan ki bay anpil bèl bagay wi pou zafè bòlèt la nan moman. Yo di yo te jwenn bon sèvis, men m pa konnen èske ou toujou ap frape oubyen bòlèt la fèmen? Bòlèt la li fèk kòmanse, pitit mwen. L ap fèmen nèt nèt pou 31 desanm. 31 desanm, 31 desanm. 31 n ap fèmen bòlèt. 31 desanm. Men èske nan moman, èske ou bay lajan ponya tou, tankou gen moun yo di l rele eskont, men se ponya gen moun ki rele li. E pitit mwen an nou bay ponya. Si moun nan bezwen 100 000 dola, 50 000 dola, l ap jwenn li. Epi pou l peye pa enpe. Li atann bay enpe jis li fin peye. Lajan pou lajan, pitit mwen. Oh, m gen l ap degaje m vin fè yon eskont. Mezanmi, mezanmi, men tankou se yon moun, gon moun k ap ba l pwoblèm, li vle kraze mouda moun nan, m wè w a tout dyab la sou ou la. Èske moun nan, si l vin lakay ou pou kraze mouda moun nan pou li, moun nan ap bay pwoblèm, èske w ap ka fè sa? 3 jou, pitit mwen. 3 jou. Mezanmi, nou tande wi, ougan ki di nou sa. Ougan pale nou kare, l di nou, se li prezante tèt li, l di nou, nan 3 jou, w ap kraze mouda moun nan. Li di w li bay lajan, eskont, li fè tout bagay. li pale avè nou. Moun k ap pran move kou yo, li pale nou de bòlèt la, nou tande sa tou. Pa gaspiye lajan nou, travay kote nou konnen nou ka jwenn sèvis. Ebyen, anperè pa mwen, se yon reyèl plezi ke nou te pase lakay la la, pou te mande w tout enfòmasyon sa yo. N espere ke nan pwochèn entèvyou ankò, lòt kliyan ap rewè w ankò pou sèvis ou, tande. Ebyen, pa gen pwoblèm, zanmi m. Kòm m wè w sou travay, m pa ka kenbe w. M wè w sou travay, dyab la nan tèt ou. Gras a mizèrikòd, frè m. Ayibobo pou ou, zanmi m.